Vin gade ansanm avè m medam mesye, majistra Okap la ki bay Anthony Drew yon bèl repons. Anpil moun Okap bat bravo pou majistra pou bèl repons sa misye deside bay Anthony Drew. Anthony Drew nou konnen ki pat mete dlo nan bouch li pou l di Okap pa kote pou moun ta demere tèlman li santi ak fatra. Misye di li paka konprann bagay sa, kòman vil Okap fè sal konsa epi vil Okay pwòp. Misye di lap antre Okay se tankou se lakay li Gwadloup lap antre, sitèlman Okay pwòp li bèl. Si nou te remake sa, pandan pasaj Anthony Drew Okap, misye pat alèz ditou, tout moun te ka wè sa nan vizaj li. Se kounya nap konprann se Okap ki te ale avèk jwa misye. Pou jan l tande moun ap pale de Okap sa lap wè sou entènèt la li pat janm panse se nan eta sa l tap jwenn li. Anpil moun Okap estime ke Okap pa Ayiti, yo filme tout ti kwen fatra poko rive yo, yo di w men Okap, Okap se paradi. Otorite lokal yo ak tout otorite santral yo ki wè jan n ap vann Okap kòm yon vil ki pwòp, yo fèmen je yo e gen nan otorite nan leta santral la ki panse Okap pwòp vre wi. Pandansetan, fatra prèske monte sou tèt moun Okap yo pa deside pale. Prèske tout medya nan vil la se labadi, se boulva yo filme pou di men paradi an. Men erezman, Anthony Drew ki se yon moun ki franch, sa l wè a se li l ap di, lè misye lage pawòl la majorite moun Okap pa t kontan. Sa ou pa konnen, maladi sere pa janm gen remèd se anpire l ap anpire. Lè w ap mache di tout moun ou byen ou anfòm pandansetan se manti, w ap mouri ak pwoblèm. Ebyen medam mesye, aprè Anthony fin fè deklarasyon sa, majistra Okap la di non, fòk li bay yon repons avèk sa atis lan di an. Ebyen yèswa, nèg yo prèske pase tout nwit lan nan vil lan ap ramase fatra. Jan ke nou kapab wè l, fatra sa te twouve l nan ri 17 H lan si m pa twonpe. Jiska rive maten an, mesye yo t ap lave lari a nan zòn plas ri 18 lan. Ebyen anpil sitwayen nan vil la te kontan repons sa majistra a bay la. Men m swete majistra fon ti rive Petitans, ale Chanpen, Site di Pèp e latriye. Zòn sa yo se sou fatra moun yo fonksyone. Epitou, aprè repons majistra a bay la medam mesye, Anthony Drew pa t rete silans li repale ankò. Misye fè yon pòs avèk imaj kote majistra ap ramase fatra a. Misye di, alafen se Okap ki gay, dyaman fèt pou briye, Okap se dyaman. M swete tout moun Okap ki t ap joure Anthony yo pran konsyans. Pran konsyans ke misye fè yon travay ke nou pa t deside fè, nou pa t vle pale, misye pale pou nou e m santi pawòl misye yo ap fè efè. Pa bliye remèsye Anie Alerte tou ki te vini ak misye Ayiti pou vin di sa nou pè di. Dezyèm vil yon peyi se pa nòmal pou l nan eta sa. Medya Okap yo tou, se nòmal pou n ap pwomote Okap pou n ap vann bèl imaj de li, men fòk nou rale zòrèy otorite yo tou paske lè etranje vini, yo wè yon lòt imaj ki diferan de sa nou t ap vann nan, yo pral pran nou pou mantè. Gade antre vil Okap medam mesye zòn baryè boutèy, dezole m poste imaj sa, men se pa nòmal ditou. Antouka m swete ke desizyon, ògèy ki monte majistra Okap lan la, se yon ògèy ki dirab. Paske n abitye wè ti mache prese sa yo deja ki pa menm dire 2 a 3 mwa. Antouka, Okap merite plis ke.